enpresyon k ap sot anlè la menm? Mwen panse sa. Sa klere menm. Ou menm? Ah, ou konnen mwen menm kòmsi m fè abstansyon mwen menm. E nou m ap swiv. E pou ou li papa. Yo, men l prèske rive men. M wè. Bonswa demwazèl. Bonswa. Bonswa. Wi, ou ka vin ba nou silvouplè? M ka poze w yon ti kesyon cheri? Wi mesye. Nou pral manje tè wi. Poukisa mesye Gabriel fè sa? Sa l ye la menm mesye? Se jis pou sou sot nan syèl epi l lage w sou latè, men m pa kwè w tonbe fò non. An pasan, ou bèl anpil wi. M konn tande sa deja, sa w di a pa twò enteresan. Cheri, m pa di w li pou enteresan non. Men m jis di w li paske se verite l ye. Ok, vrèman ou gon bote manifik. Se la k pral gen pale anpil. An pasan, ou ka fè m kado non silvouplè? Si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Kado, on objè, sa pa posib. E, li te ka toujou pa on objè epi ou fè m kado. Rezon, se paske m pa sèlman bezwen tande l epi pou m pa aplike l. Se sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Sa vle di, m panse si toutfwa ou ta ban m non, l ap ret nan sèvo m la, e l ap nan may mwen pou tout nwit mwen, tout jounen m ap gen pou m fè pou tout rès vi m. Dayè depi lè m leve m tande manman m ap rele m anmwey, nenpòt kote ou wè m ou ka rele m anmwey. Ah monchè men ap betize avè w men kòmsi mwen sa sanble yon bèl komik tou wi men. Ou konnen w blagez anpil. E si w ba w koute m pou w ban m blag, m pap bezwen w ankò non. Kisa m ale, m te konnen yon bagay ki enterese w tap di m, men ou pa di m anyen ki enterese m antouka m ale. Dlo la, banm bwè ti dlo. No, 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 no.